bagay la rèd. Nenpòt moun ka atrape kowonaviris 2019 la kèlkeswa laj ou. Men gen yon kategori moun ki gen pi gwo risk pou konplikasyon si toutfwa yo ta atrape viris lan. Gwoup moun sa yo se moun ki fè sik oubyen dyabèt, moun ki gen pwoblèm poumon, pa egzanp moun ki soufri opresyon oubyen azma, moun ki gen pwoblèm kè, pa egzanp yon moun ki fè tansyon oubyen ki te fè yon kriz kadyak dans le passé, moun ki gen pwoblèm fwa, ki gen pwoblèm ren, epi moun ki sistèm iminite yo deja ba, pa egzanp moun ki fè kansè, moun ki gen VIH oubyen ki fè sida, moun sa yo risk yo pi wo. Sa vle di si toutfwa yo ta ospitalize, yo ka bezwen pou yo sou oksijèn oubyen sou yon vantilatè pou ki ede yo. Pa bliye abòne sou chanèl sa, chanèl paw la, kote ke wap jwenn bon jan enfòmasyon sou kowonaviris. Epi, si w gen kesyon tou, ou mèt poze yo, nap fè tout efò pou n reponn yo pou ou. Pou plis enfòmasyon sou nou menm avèk kisa nou fè, ou ka swiv nou sou rezo sosyal yo Kore Haiti Inc. Mesaj sa vin jwenn ou gras a Kore Ka Haiti. fè anpil dega. Se mèt kò ki veye kò jan lave men w zanmi.